Se vre ke pèsòn pa la pou panse avèk lanmò. Dayè li pi gran pase nou. Men se yon nouvèl enstresan kote anpil fanatik te mobilize y ap tann yon nouvèl epizòd nan men Jeff 3 Wa e yo pral aprann atravè rezo sosyo yo ke Jeff 3 Wa pèdi manman l. E gen anpil lòt moun ki te menm rive ekri Jeff 3 Wa, ekri aktè a, komedyen an pou yo konprann e kisa k ap pase, èske se vre ke l te reponn yo konsa, wi se vre ke m pèdi manman m. Medam, mesye, mes chers compatriotes haïtiens, Ayiti kou la diaspora, bonjour, bonsoir. Sa depan de lè w ap swiv nou e ki kote w ap tande nou la. Donk, nou salye tout fanatik nou yo pandan n ap di w ke si w monte pou premyè fwa sou chanèl la, abone ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon yo pou ke w kapab resevwa tout dènye videyo nou yo. Nou konnen ke sa fè lontan ke nou pa monte. Nou la, n ap viv, n ap kontinye di w obsève prensip otorite sanitè yo. Donk jodi a nou monte avèk yon nouvèl ki trè tris pou ou. Kote ke Jeff 3 Wa, nou konnen tankou jan n ap gade l nan foto a la, sipèsta ayisyen, yon komedyen, yon aktè ki mete anpil animasyon nan kè nou tankou jan ke nou konnen li gen yon piblik ki renmen l deja e ki toujou ap swiv li. Donk depi kèk tan, e se atravè rezo sosyo yo, atravè YouTube, Instagram e Facebook nou ap enjoy nou ansanm avè l. Donk n ap pran plezi. Donk jèn sa a, e Jeff 3 Wa, e jodi a sa avèk yon nouvèl ki trè tris vrèman tankou jan nou sot di w. Donk Jeff 3 Wa li rive pèdi e manman l. Donk kote anpil fanatik yo mobilize, y ap tann yon epizòd nou konnen pa rapò avèk viris lan e kowonaviris lan. Donk nou kapab di w ke li genyen feyton ke li toujou vin avèk li an, ke nou tout nou t ap tann nan, ki pa rive disponib, ki se feyton Lavi nan Sendomeng. Men li vini avèk yon lòt feyton ki se Gouverno et sa sœur pou fè nou plezi vrèman. Men malerezman ke tout moun ap tann nouvèl epizòd sa nan men l, donk yo pa kapab rive jwenn li. Donk nou kapab konstate ke jèn sa se yon jèn ki ap fè anpil e anpil hit vrèman nan rezo sosyo yo, kote YouTube li te rive resevwa yon plak nan men YouTube pa rapò avèk travay ke l fè e li fè, ke YouTube li menm li ba li yon plak donè e pou ankouraje l nan travay yo, menm jan nou menm ke nou menm nou toujou renmen fè l tou. Lè nou gade videyo atis yo, nou toujou ba yo yon like, nou toujou kite yon kòmantè ki pozitif pou nou ankouraje yo de travay ke y ap fè a. Se konsa yo tou menm yo toujou fè l tou. Donk Jeff 3 Wa, e n ap di w ke jèn komedyen an, li pèdi manman l. Jeff 3 Wa pèdi manman l. Jodi an ke lè anpil fanatik ki t ap tann nouvèl epizòd sa a, vrèman, ki se Gouverno et sa sœur, donk ki ap tann li. Men lè yo te rive resevwa nouvèl la atravè Facebook, Twitter, Instagram, e nou kapab di w ke zanmi yo, yo te vrèman etone ke se yon nouvèl konsa, kote yo pa t panse avèk sa. Se vre ke nou pa la pou ke nou panse ansanm avèk lanmò, men n ap anonse gran piblik lan ke se vrèman, vrèman tris. Kote anpil moun te ekri Jeff 3 Wa, anpil moun te ekri komedyen an e aktè a, pou yo te kapab di reyalizatè la, pou yo te kapab di l kisa k pase. Èske se yon montaj oubyen èske se tout bon? Paske yo gade yon foto ki genyen 2 jèn, ki gen Jeff 3 Wa, yo t ap gade l ansanm avèk yon lòt jèn ki trè bèl nan foto a, ki sanble gen moun k ap di èske se mennaj Jeff 3 Wa, èske se yon zanmi Jeff 3 Wa pou fason ke yo te kanpe nan foto a. Men gen anpil lòt moun ki t ap konfime tou èske ki ap konnen se manman Jeff 3 Wa. Menm jan gen lòt moun tou ki t ap di èske se manman Jeff 3 Wa vre, paske moun yo vrèman sanble. Donk e pa gen yon diferans antre yo. Donk e Jeff 3 Wa t ap konfime ke wi se vre ke l pèdi e manman l. Donk gen lòt moun, anpil fanatik ki ap panse tou, ki toujou ap panse nan moman la, e ki menm ap ekri, ap mande men èske nou pa gen enfòmasyon, kisa ke n genyen, èske nou konnen, èske se vre, èske se manman Jeff 3 Wa vre, èske se pa yon buzz k ap fèt, paske anpil nan komedyen nou, anpil nan atis ayisyen yo renmen itilize yon fason konsa pou yo fè buzz. Men yon moun pa kapab itilize espas sa pou fè buzz avèk sa. N ap di w wi se vre ke Jeff 3 Wa pèdi manman l, Jeff 3 Wa pèdi manman l, se vrèman tris, vrèman tris, e kote nou menm nan Ayiti pou nou, nou tout Ayisyen, nan non tout konpatriyòt nou yo, n ap di Jeff 3 Wa kondoleyans. Jeff 3 Wa, n ap di Jeff 3 Wa ankò kondoleyans. Donk se vrèman tris, se pa sa ke yon moun te la pou te, tout, pa gen moun ki t ap panse avèk lanmò, pa gen moun ki ta swete ke lanmò rive. Men pa bliye ke Jezikri li menm li te pase pa menm chemen sa a, e ki se lanmò. Jis li menm li te mouri pou ke nou menm tou nou pa t abitye ansanm avèk, pou ke nou menm nou pa pè lanmò. Donk se pa abitye ke n abitye avèk li, men nou konnen ke lanmò li la, li egziste. Donk n ap raple w ke wi se vre ke Jeff Tròwa li pèdi manman l, donk n ap voye tout kondoleyans nou avèk aktè a. Pandan n ap di w ke toujou ou menm ki potko konnen kiyès ki Jeff Tròwa, al chèche e n ap mete link deskripsyon, link chanèl li nan deskripsyon videyo sa a. Donk al klike sou li, antre sou Instagram, antre sou YouTube, w ap kapab konnen plis kiyès ki Jeff Tròwa si w potko dekouvri l. Se youn nan komedyen ayisyen ki mete anpil animasyon e nan kè nou depi nan dènyè ane yo la a. Tankou jan nou sot di w ki resevwa yon plak donè nan men YouTube nan ane ki pase a la a pa rapò avèk travay ke li genyen ke l ap fè atravè rezo yo, YouTube ba li yon plak donè. Menm jan nou menm nou toujou renmen ankouraje yon moun lè l ap fè yon travay ki bon. Donk se sa, nou p ap rete ansanm avèk ou, nou te la, nou te sèlman pase jodi an pou ke nou te kapab monte pou nou di w ke nou menm nou la n ap viv, nou an vi. E pandan n ap di w ke Jeff Tròwa se li ki rive pèdi manman l. Donk n ap mande avèk tout fanatik yo e kontinye voye kondoleyans nou pou Jeff Tròwa. E si w potko abòne ansanm avèk chanèl nou an tou, pwofite abòne avèk chanèl la ki se Haïti pour nous. N ap genyen pou nou monte chak jou kounye a pou ke nou kapab kontinye pale avèk ou e enfòme w de tout sa k ap pase nan peyi Dayiti kou la dyaspora. Donk se sa mes chers compatriotes e abòne ansanm avèk chanèl la. Donk n ap rejwenn ou nan yon lòt videyo ankò. Babay!